M ap salye tout fan mwen yo, m fè ti videyo sa, se poutèt yon videyo mwen te pibliye, mwen te di si yon fi antre nan fwontyè Kiba epi li te l ansent oubyen yon minè, yon moun andikap kapab jwenn viza san pyès pwoblèm paske lalwa pwoteje yo. Pero gen anpil medam ki te ekri m, ki te di m, yo antre nan fwontyè Kiba epi yo gen yon timoun nan tè a, èske gen yon chans pou yo? M te di yo m potko janm jwenn anyen. Pero m vin pataje yon enfòmasyon m panse ki ka ede nou, se al pran chans nou pou n wè si n kapab jwenn yon viza. Paske nouvo gouvènman pa ret chase a depann yo, nou gen yon timoun nan tè a, nou gen rasin nou nan tè a, nou ta dwe jwenn yon viza. Sa m ap di nou l pa ekri pyès kote silteplè. Se chans nou pou n al pran. Kisa n ap bezwen? Yon fi ki gen yon timoun nan tè a ki antre nan fwontyè ki pa abilite. Kisa l ap bezwen pou l kapab fè demann viza? L ap bezwen paspò li, l ap bezwen kazye jidisyè Ayiti a. Si l pa gen kazye jidisyè a, li pral kouche l, l ap fè anbasad la ba l constancia, avèk constancia l ap ka fè demann lan. Si paspò l ekspire tou, l al kouche paspò l, li fè anbasad la ba l constancia, avèk constancia l ap kapab fè demann viza. Plis ak de nesans bebe. Ak de nesans bebe, lè rejistro sivil ba ou l, li valab pou 2 mwa pou w kapab fè tramite. Si w gentan gen 2 mwa avè l, li pa valab pou fè tramite, ou dwe al reprann ankò. Plis, kontra travay mari w, sètifika kontra travay mari w, kotizasyon mari w a AFP y FONASA. Mari w dwe al kay notè l fè yon declaración jurada de expensa, kote l mansyone l ap okipe w, plis kopi kanè, nenpòt kanè l gen, w ap fè kopi l mete anndan l, menm si kanè a te ekspire. Si w gen kontra, w ap mete kontra pa w, w ap mete kontra mari w, se yon plis li ye pou demann lan. Si mari w pa gen tout papye m mansyone yo, se kontra l genyen, li pa gen vigensia kontra, fè l a sa w genyen yo. Epi ou dwe ranpli fòmilè sa. Fòmilè sa se li ki fòmilè demann lan. M pral fè yon ti videyo, m ap moutre kijan pou nou ranpli l. Si w te gentan kòmanse al siyen nan PDI, fè kopi hoja infracción an, mete l anndan anvlòp la. Si w te gentan fè demann lan, ou potko janm al siyen, enprime notifikasyon PDI te voye ba ou lè l te di w nan lista de espera, jan nou vle rele l la, n ap mete l anndan anvlòp la. Epi nou fèmen anvlòp la. Sou do anvlòp la, n ap mete remitente, moun k ap voye l la, se nou menm, n ap mete non nou konplè, nimewo telefòn nou, email nou, direksyon kay nou, komin kote n ap viv la. Pi ba anvlòp la, n ap mete destinatario, se kote n ap voye l la. Clasificador número 8, Correo Central Santiago. Visa por vínculo, viza pou relasyon. Nou fèmen anvlòp la, epi nou bay li nan nenpòt Correo de Chile ki tou prè kote nou rete a. Si nou vle pote l dirèk dirèk Plaza de Alma, moun k ap viv tou prè a la, nan Santiago Centro, ou pote l ale Plaza de Alma, nan Correo Central. Y ap remèt nou yon comprobante, comprobante sa nou dwe sere l, paske pi devan se avè l nou pral kapab fè tchèk. Sa se ti enfòmasyon sa m pote pou nou. Yon gason ki gen madanm ni gen timoun isi a ki antre nan fwontyè ki pa abilite, ka toujou eseye pran chans li. Pelo m plis santre m nan medam yo. Pelo ka toujou pran chans nou, pa gen yon goud pou al peye, paske moun ki antre nan fwontyè ki pa abilite yo, ki vle fè demann yon viza, yo pa gen multa pou yo peye. Sa vle di ou ka toujou al pran chans nou pou nou wè kisa k ka soti pou nou. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.